sa menm ke m di nou wi, mesye. Lage non, frè. Men zanmi m nou ye. Ou konnen, depi nan baz la, depi mwen bay pou di, fò. Ok, alò se soti bay soti la, soti pa la la. Non, ou konnen m te di w m ke m pati, men. W ap pati? Visitè mwen gen pou l vini la nan jou yo la, men, so. M ap travay, men, ke m pati la, m pa konnen kòman sa ap ye, paske lè m rive m gen. Ou konnen mesye zanmi m nou ye, bagay sa yo lè m rive, m ap fò m rele nou, bagay sa yo, jan n ap pull up nou la, gade n ap byen pase, n ap bwè mesye. E sa ye, ou konnen, depi bagay la tonbe fò di. Men freo, kilè w ap prale la menm, sa va? Non, nan jou la menm ke m ale, paske y ap rele m pou rezidans lan. Enben fò w pa bliye m non, ou konnen m kòmanse granmoun. Lè w rive lòt bò la, ou nan Sendomeng, ou pa abiye byen, fanm yo pa renmen w non. Non, m konn sa byen, kounya la m granmoun, li gon jan m mete m pa kite w. Sa tonton an di vre vre men. Mezanmi, e sèl mwen k granmoun nan mitan la. Kote w ye la, gade telefòn w ap woule nan Sendomeng. Bon, kounya la, lè w al pati fò w gade pou wè kòman w ka jere nou. Pa prese, pa prese. Wè ti jèn sa yo la, n ap bwè vye kleren nou la. Talè la nou tout pral mouri. Se serye. Se sa m te pase di nou paske. Si w ka voye pran l wi. Ay ou wè kòman n ap malmennen isit. Ou wè kòman bagay yo ye. W ap bwè ti gwòg ou. Misye prale kite nou vre mesye. Nan kite nan baz la mesye. Enben, fò l ale wi, se pa mouri l pral mouri yon jou pou l. Mesye, e Jason mesye? Jason a li menm se yon ti nèg li pa respekte granmoun menm prèske pa vle pran pa ak sa tou non. Non konsa li fè pou li. Misye te di m li pral vin la, ay sa. Li te di w l ap vini ki. Mesye, m te pase di nou sa bon, men lòt ras la ap vini. Mon konpè, sa gen la? Enben nou la wi. Nou la. M ban nouvèl m te gen m te di w, men tande. Sa k pase? M vin nan baz la mesye m pa wè w men. Gade koze mesye. M gentan santi m mal men. Nèg yo fre wi. Ah, konnen. Ou pa fre nan Sendomeng, fanm yo pa renmen w non. Bon, wi wi. Mwen menm mwen menm ki kòmanse granmoun la, m pa ka pa mete m an jènjan, m flannè. Hein? Se yo menm frè, fò chanje kò wi. Wi frè m, sa w gen menm frè? Mwen konn nan bagay sa yo. Sa k pase menm? Konnen zanmi m nou ye. M te pase di nou, m gen m vwayaje m. Paske paran m, ou konnen paran m yo te kite m nan kay sa men, bagay sa yo. Malgre, li gen rès travay pou m fè. Rete! Men pandan se tan m ap fè rezidans lan, m ap tou vwayaje. Men mwen, men mwen m pa kache pale w lè w pati ay bon pou nou wi. Lè w tande w parèt Otazini, li gon kate bèl kay Otazini sa frè m lè w antre nan Pòtoprens nan Otazini sa bòs. E pa manti non. Bèl kay, kay yo bèl anpil wi. Pa manti non pè a. Twalèt andedan kay. M ap chanje anpil wi. Mezanmi. Sa mete nan ban ti blag nan baz la. Pa rele nou mesye, m gen telefòn. Mesye, ban N ap pale mesye. Koute, bon, w ap manje vye bann boukannen avè nou la, epi w pati frè m. Lè an byen, sèlman pa bliye nou. Ou konnen, men ou wè kòman nou kite nou. Mwen kòman, fò pa bliye nou frè m. Pa peze pran sa mesye. M pral la kounya la m ap pull up sou nou, m ap voye tout tenis, wè, tout rad m genyen, tenis yo m pral kite yo pou nou, nou pa bezwen. La kounya la wè, on level m ap chwazi. Premye kado m fè w kado, mèt kenbe sa nan men w paske mwen wè ou pi bon nèg nan baz la men. E mwen, w pa ban m ti sa, w pa ban m ti sa. E frè m, e Nou poko dezame mesye oh. Nou gentan dezame non, ou mande chèn nan, fò ban m chèn nan. Nou menm ap rale menm mesye. E nan baz la nou ye. Non men ou konnen m kòmanse. E fè m pa kòmanse. Lè w rive lòt bò w pral jwenn. E fè m pa kòmanse. Non, m ap fè paw la pou ou. Bon vwayaj. M gon machin m ap voye ba w paske. Machin? Plizyè machin lòt bò a. W ap ba misye machin e mwen menm. Non, w ap jwenn monchè, pa fè sa. Bon vwayaj. Tout ap jwenn. Ebyen bòn ane wi frè. Pa di m ale men mesye m lage pase. Pa gen danje non. Bòn ane wi frè. Pa gen cho. Nan baz la, nou se kite nan baz la, m kite nou kat la nan baz la. Fò nou gen tèt ansanm. Nou pa bezwen. Ya nou kite konnen nou pa ka wè tèt ansanm. Wi, paske m kite nou la, bay sa yo. Nou alèz. Men pè a, pè a la, ban nou sèvis. E gran pè a, e gran pè a. Nou l ap sere nou. Non, non, men non, non, mezanmi. Konprann? Anben mesye one love. Oh ya, M ap rele nou. One love, wi frè. Wi frè. Sa m kite moun nan pou paske m konn. Avè nou, hein? N ap boukannen grenn bannann nou, nou la, nou ki sesi. Epi pou misye di konsa li pral Ozetazini. Men lè w wè l ale la, li bon pou nou. Lè ti jèn yo ap rive pou li, li bon wi. Mezanmi, ou ka wè jodi a ou te chita la, demen w lòt peyi, pi bon wi. Tankou mwen menm lè w gade m ap chache yon level, kounye a la m pi bon wi. Sa w di? Ayiti m te chita, m t ap manje, m t ap bwè, bon m te santi m mal alèz. Gade w lavi mesye. Enben fò l ale wi. Mwen wè y ale la tou flagèt yo ye, nou gen dwa pa janm tande yo tou. Men, Sa ye. Kòm li di m konsa y ap voye machin pou mwen, m ta swete misye voye pou mwen. Pou chita wè la ou ta fout jwenn machin. Kisa e bon ou di tou sou pa dan epi dò gen move panse pou nèg la non frè. Si nèg la pati se kite l pati wi. Men si gen move panse mwen m te rete la mwen m ale. Mwen mwen non mwen m ale m pa p rete. Ti mesye mwen m pa p rete la non frè. Mwen konnen fò m ale kòm li di m l ap pale yon bagay avè m. M poko ale mesye. Mwen do a do a pa bon mwen ale. Gran pè n ap ale. Ret la toujou. Mwen nan vilaj m te sot la frè m te gon kaka m t al kaka bon m. Ah mwen m poste m la toujou paske m poko gen anyen m pral fè lakay. Ok. Non, mesye, o. Mwen nan Sendomeng. M poko ka pati. Pou misye vin nan Sendomeng la, lòt jou la, li gentan pral pati. Mesye, pou misye ta pati nan soufri mwen, li ta pati sèlman pou l ta pati jodi a la. Pou l ta pati sèl soufri mwen pou l ta pati. M pral met veye misye. E m pa ka kite misye pati konsa vre. Non. Nan Sendomeng avan misye. Misye leve l al Etazini men li kite m la. Hein? Èske sa ap ka bon? Mwen m pap kite misye ale konsa. M konn sa m pral fè. M gon nèg mwen la ki ka ede m jere sa. M pral rele misye, ban m tou fè sa depi kounya. Shit, gade kot sa k ap rele m la bay. Woy yo bon, sa k gen la? A yon gon bagay serye mwen pou m jere avè w la wi men. Alèz monchè, depi w rele m, m gentan konnen gen bagay ki tonbe. A monchè men yo gon ti bagay ki tonbe la frè m. M konnen w gen anpil bagay lakay ou, m konnen w gen bon bagay lakay ou ki ka fè, ki ka jere sa. Alèz, ou konnen e mwen menm ki bon an, m gen tout materyèl yo nan men m nèt wi frè. A m konnen w gen yon. Alèz, sa l ye la frè m? La men, e nan Sendomeng ansanm, nan Sendomeng ansanm avè l men, nou nan gravya ansanm men. Misye leve pral Etazini men, m pap ka kite sa pase devan m konsa non menm non men. Kòman nan ka pran misye avè men? Enben pa gen cho, m ap ret tann ou kounya. Pa rele m la, m kay ranpli yon misyon pou li bay, fò m gade pou m wè kisa m ka fè, wè m sou la menm. Menm rad sou mwen pa chanje bagay sa yo, ou konn se move yo ye a rad sa yo fèt papa, wè m sou la. Gade pou m wè kisa m ka jere sa, mesye men banm pull up sou misye, misye di m ap jwenn li nan baz la. Li di m ap jwenn li nan baz la, banm pull up sou misye. Gade misye. Sa w gen la? Dat m ap tann ou la. W ap fè kaka. Wow! Sa nou apa? Yo, wè m tèlman prese la nèg. Alèz. Tèlman gen bagay misye wè menm rad m pa gentan mete sou mwen. Ann regle sa vit monchè pou n ale. Wè, ban m di w men. Men ti foto misye nèg. Pi gran ke misye men. Ha? Wè, m pi meyè ke misye. Èske w wè sa ka fè sans nèg an nan? Hein? Mezanmi nèg anm nan. Alèz, alèz, alèz. Kounya sa n pral fè? N ap pull up sou misye. E m pa ka kite misye pati vre piti. Sa vle di, y ap annik kase ti kou a epi. Sèk. E nou pa bezwen materyèl pou nou fè sa. E piti misye. Men ki kote n ap pull up la fè? Ann pull up isit. Ou konnen m pa rekonèt misye trè byen, menm si w montre m foto a. Yo, misye gen pou l ale demen men. E m pap ka, misye ale, m pap ka kite misye ale non, nèg, fò m kase kou misye. Yo, n ap jere sa monchè. Bon, nan men bon an ou lage sa. Anben, n ap tou vire, m ap tou vire yon fwa nèg. Menm tan papa, m pap ba w manti, depi misyon an fin ranpli papa, pa m nan ap nan men m wi. Oh, pa gen sa. A men fwa pa m nan pa nan men m. Misye gen mwayen wi papa. Depi pa m nan pa nan men m ou cho. Misye gen mwayen men. Ban m di w, yo, lage m. M pa santi m kite nèg yo nan baz la. M pa t ap pati non men. Ou konnen kòman sitiyasyon an ye. M Sendomeng, malgre m ap travay, m gen lajan, y ap voye lajan ban mwen maten kòm aprèmidi. Men m pa ka kite lajan gaspiye paske yo gentan fè rezidans mwen, mwen fò m vwayaje. Se pa fòt mwen. Pa prese m prale. menm, wi.